Que Dieu vous bénisse. Amen. Aswè a, nou vin fè yon remak. Si w gentan jwenn vèsè a, kenbe l sou zye w. Se kote Jakòb di Jozèf, Que signifie ce songe que tu as eu? Est-ce que moi, ta mère, tes frères viendront se prosterner en terre devant toi? Que signifie ce songe que tu as eu? Est-ce que moi, ta mère, tes frères viendront se prosterner devant toi? Béni soit le Dieu Tout-Puissant. Béni soit le souverain de l'univers. Béni soit celui qui donne la force à ceux qui sont fatigués. Celui qui augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Béni soit le Dieu de tous. Que ton nom soit béni. Que tes yeux soient ouverts sur nous. Que tes doigts soient pointés sur nous pour nous montrer la direction où nous devons marcher. C'est la prière que nous t'adressons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Èske nou jwenn vèsè a? Ki vèsè li ye? Vèsè 10. Ou ka li vèsè a, frè m? Mèt chita, pa gen pwoblèm. Il le raconta à son père et à ses frères. Son père le réprimanda et lui dit : Que signifie ce songe que tu as eu ? Faut-il que nous venions, moi, ta mère et tes frères, nous prosterner en terre devant toi ? Amen. E si nou ta vle apwoche yon lòt vèsè paralèl, se nan 1 Samuel chapitre 16, kote Samuel di Isaïe : Sont-ce là tous tes fils ? Isaïe répondit : Il me reste le plus jeune, car il est un berger. M ta renmen mete vèsè sa yo tou pre, paske yo gen yon similitid, yo prèske sanble, yo paralèl, yo gen menm espri. E kisa n ap chache aswè a? N ap chache yon liy de kontraryete. Se sa n ap chache aswè a. Ki kote kontraryete yo soti? Se sa n ap chache aswè a. Si m te gen libète, m t ap ba chak moun la yon flach. Yo kenbe nan men yo, pou yo swiv tras de kontraryete. E se de vèsè ke m ta vle mete an paralèl. W ap antrevwa antre se de vèsè, kontraryete a pa sot two lwen. Nan fanmi w menm. Li pa sot lwen. Anpechman, baryè, anmèdeman, li pa sot lwen. Se pa yon etranje ki pale w la. Moun ki ta dwe kontribye a kwasans ou, moun ki ta dwe kontribye a levolisyon w, epi se menm yo menm nan. E li mande pou w eklèsi, fè je w klè. Ou nan pwofon somèy, li lè pou je w klè. Gon fason lavi w trase, se ou a Bondye ki konnen. E m santi pou m di aswè a, a tout legliz la, a chak grenn moun soti enpe patou. M santi sou kè m pou m di yo, rekreyasyon fini. Li lè pou n antre an klas. Ou gen lontan w ap jwe boul sou lakou lekòl la. Di vwazen w nan sa, di l rekreyasyon an. Wi, la récréation est terminée, hein. C'est l'heure de rentrer en. Amen. E si w rete sou lakou lekòl la, w ap fè tout vi w gaspiye. Rekreyasyon fini. Li lè pou antre an klas. Rekreyasyon fini. On a sonné, hein, c'est l'heure de rentrer, hein. Lè a rive pou swiv kou, paske m pèswade aswè a gen moun ki gen dèzane de reta nan vi yo. Yo fè twò lontan nan lakou lekòl. E di vwazen an, rekreyasyon fini. C'est l'heure de rentrer en classe, parce qu'on a sonné si longtemps. Oui, on a sonné si longtemps. De vèsè sa yo ke nou tire de pasaj yo, yo ka ede w konprann, frè m. Gon jan lavi w trase, pa gen moun ki dakò. W ap jwenn plizyè moun lè w reyisi, lè w fini, akeyi w, envite w vin chita sou yon tribine d'honneur. Men quand il s'agit de la route, le chemin, la voie, le désert, non, se ou. Se mwen menm k ap pale avè w, mikwo an men, m ap preche levanjil. Si m ta vle ba ou la trace de ma route, ah non, se dezagreyab sa. Gen moun ki pa salye m an chemen. Gen moun ki akize m, m sonje m te pèsevere nan yon legliz, pastè a menm kontribye pou trayi m. Pastè legliz la. M bay tout sèm legliz la, m fè plis de 13 an m ap dirije yon vèy de nuit. Men pa gen okenn rekonpans, pa gen anyen, pa gen okenn konpreyansyon. Okontrè, l ap veye kilè m fè yon erè pou l penalize m. M sonje lè m fin fè yon leson lekòl di dimanch, m te monitè, m fè 13 an monitè lekòl di dimanch. E pandan m fin fè leson lekòl di dimanch la, bon, m fini epi m al lakay. M tande pòt la frape. M di, ouvri. Lè yo ouvri, se pastè a. Sa pou l fè m? Yon kliyan, m t ap fè yon salamanje pou li k al pot pastè a plent. Pastè a vin chache m pou trete sa, men lè y ap trete sa, m wè pastè a pi an favè kliyan an ke mwen menm. M pa konn sa w ap rakonte mwen, mwen menm m gen pou m rakonte mwen menm. M pa konnen si ou menm w ap sèlman dispoze tande sa moun ap di. Mwen menm m gen temwanyaj, m gen bagay pou m di, m gen bagay pou m rakonte mwen menm. E pou m pa jwe ak levanjil sa nan men. Pou m pa ni twoke l, ni vann li, ni prete l, ni fè kado l, ni ipoteke l. Paske m sot lwen avè l. Amen, amen, amen. Lè m rive nan reyinyon an, ah, pastè a vide sou mwen ak kliyan an. Mwen m nan mitan de advèsè. Alò ke pastè ta dwe yon papa. Li ta dwe se li pou soulaje m, paske tout ji m, tout suè m sann nan legliz la. Men erezman se pa avè l m t ap travay, se a Bondye. Ah, m sot anba angrenaj sa, m pa sot antye non, m sot pa moso. M soti wont, tèt mwen bese, dlo nan je m. E m al lakay la konfi, menm madanm nan m pa kite l konn sa. Ou konnen gen de madanm ou gen avè w, gen de sekous ou pran, piga w di l sa non frè m. Li pa gen anndan pou l sipòte bagay sa. Pote ba l, pote ba l nan fon, lè w bouke poze, repran kò w, pa kite l, li pa gen fòs. E m rive lakay la m al kouche, kouche m tou wont. Men il semblerait que Dieu était là dans la réunion. Sa pa pran pil tan non, gon pastè k rele m, pastè di, Sèvitè, ban m nouvèl ou non. M di, trè byen wi pas. Li di, m remake nèg yo manke ankadre w, m remake nèg yo, yo manke ba ou sibstans nesesè. M pa plenn ba pastè a non, men sanble Bondye te la dans la réunion. Epi, m di, okontrè sa m di a la m sot pase a la, m sot pran yon brimad la. Li di, sa k pase w? M di, monchè, gon kliyan la, m t ap fè yon travay pou li la, epi m poko ka ba l travay, paske tout tan m an misyon, tout tan m ap priye ka moun, m pa gen tan pou m kanpe travay. Epi, pastè a rele m nan reyinyon a yon kliyan la, se sa pastè a bliye l pa di m. Epi, pastè a, pastè ki rele m nan di konsa, Sèvitè, ou dwe moun travay, ou dwe moun lajan tou. Bon, m ap peye tout. Gen Bondye, tande. E pastè a ban mwen lajan pou m debloke m. Se pa, e pa malonèt m malonèt non. Se lavi a k trennen m la. Gen bagay ki rive w, ou se yon malonèt. Men gen bagay ki rive w, se yon van k ap vante. E fò gen de sèvitè de Dye ki fè analiz la pou l konnen kilè w malonèt, kilè se kouran lavi a. Yo pran tout bagay ou nèt, tout moun nan jan yo akile w la, tout moun nèt rekonèt ou se yon malonèt. Men pa bliye gen bon. Ebyen depi lè sa a pitit, m kòmanse soti nan forè a wi. Gen Bondye, m pa twò malonèt. Sa k ap rive m yo se sekous lavi a. Gen bagay ou mèt te fè sòl, ou mèt te vire kò w tankou vèmisèl nan soup, y ap rive w. Yon sèl bagay m mande w fè trè atansyon lè l rive vwazen an pa twò fete. Paske ou pral gen jou dans pa w la tou. Petèt nan jou dans pa w la ou ka pa gen kavalye. Ou menm lè l t ap danse a l te gen kavalye. Ou menm, èske ou konprann bagay yo? Gen moun se metye l sa pwofite lè moun ap danse. Ou wè l ap danse, di l te wè sa pou li, fò sa te rive l kanmenm. Pa bliye talè ou pral jwe pou ou, toutalè jwe pou ou. Men talè se pa, ce sera votre tour hein. Ebyen monchè Bondye wè m pa t yon malonèt, se lavi a menm, se yon van k ap vante, se yon tanpèt ki deklanche, se yon tanpèt ki dechene kont mwen, e Lesenyè entèveni. E pandan Lesenyè entèveni, depi lè a mèt la mete m deyò pou jis kote w wè m ap pale avè w la, mete m deyò. M te dwe travay, m dwe lajan, m konn kache pou moun dwe wi. Gon lè m dwe yon kòb kay pou m peye, m pa ka peye l non. M leve bonè pou mèt kay la pa wè m. M leve bonè, mèt kay la gen yon siman l vann devan a 8 è, chak 8 è l parèt. M leve a 6 è. M leve a 6 è di maten pou m pa kwaze avè l. Epi kote m ale lwen an, se avè l m kwaze. Gen bagay ou p ap ka kouri pou li, tande frè m. Kite l, kite l, kite l fè kous li jiskaske l pase pou kont. M gon bagay m pral di la, m pa konnen si n ap aksepte li, men se levanjil. Li nan levanjil la tou, petèt li ka rèd. Men nan levanjil la tou, se yon dimansyon levanjil la. M pa pral fè w repete l aprè m tankou jako repèt. M pral di l, mwen menm, si w santi w gen kouraj, ou gen dan, ou gen fyèl, ou gen bouk sentiwon, w a di sa. Men mwen, m ap di l pou kont mwen. Tande, madanm? M ap di l pou kont mwen. Ou konn kisa m pral di la? M pral di, Senyè, m pa mande w pou etenn dife a pou mwen, men mache avè m anndan dife a. Se mwen menm mwen ki di, m pa mande w pou repete. Aprè mwen vin fè jako repèt. Mwen di, Seyè, Seyè, m pa mande l, m pa mande l. Non! Madanm jako repèt sa mwen. M ta fè m pou kont mwen, m pase ladan l deja. Si w santi w gen anndan, ou gen fyèl, ou gen kouraj, ou gen bòt lase nan pye w, w a di nou menm. Seyè, m pa mande w pou etenn dife a pou mwen, men mache avè m anndan dife a. M pa voye dlo pou m vin etenn li pou granmesi. Kot temwayaj mwen? Kot eksperyans mwen? Ou etenn dife a twò bonè, frè m. M pa ta yon dife konsa w genyen. Kite l chofe w, kite l boule menm rad la sou ou a. Ou konprann? Ou etenn dife a twò vit. Kot temwayaj? Talè yon dife pran w gentan ap voye dlo sou li. Kot temwayaj? Kot de men w? Kot eskanp figi w? M santi pou m di w etenn dife a twò vit. Tande priyè twò vit. Mache anndan dife a non frè m kòm Chadrak. Lè ou bezwen èd la Bondye konnen wi. Ou wè lè Chadrak bezwen èd la, on a détaché la deuxième personne de la Trinité pou akonpaye Chadrak. Bondye konn kilè, Bondye konn kilè ou bezwen akonpayman tande. Ou etenn dife a twò vit. Se pa pou l fèt menm, se pou flam nan monte. Ou voye dlo twò vit, twò bonè, kot temwayaj ou? Kot de men ou? Kot Bondye pa w la? Sa fè gen anpil nan nou, se yon rès Bondye nou genyen, men n pa Bondye total, nou etenn dife a twò vit. Kite flam nan monte. Kite l monte jisko plafon. Men flam nan gon misyon. E lè l fin akonpli misyon li, w a sezi wè l ap desann pou kont li san w pa t voye dlo. Sa se misyon. Gon lè fò tribilasyon kite w an repo. Fò imilyasyon, desepsyon, lawont, do danje. Menm si son bagay ou te fè w ap peye. Men gen Bondye, frè m. Alò mwen menm m t ap kache pou moun m te dwe yon mesye m gen yon kòb kay m kache pou li e m leve bonè pou l pa wè m epi jous kote m ale a se avè l mwen konn vin oh pastè ou mache bonè wi papa lè sa w deyò pou li m ap kouri a aprè lè l fin di m tout bagay sa m pa t vle l di m nan l di m li bon e bagay la Se pou sa fè m leve bonè a. Sa vle di kite flam nan monte. Pou sa m renmen soti vit konsa. Pa vle m rete rete anndan an. Leve bonè al pèdi sou somèy mwen nan al mache lwen epi men sa k pa vale a mwen rankont. Ebyen monchè kite m di w klè Bondye mete m deyò. Bondye fidèl tande. Dieu pa sèlman fidèl men Dieu c'est la fidélité même. Bondye se esans Bondye ye. Gen bagay Bondye vle l fè. Gen de moun ki ta ka vin pote w sekou, li gen nan kè l pou l ede w, men Bondye di l non. Anpil fwa nou pa konn sa non. Nou jije moun nan mal, nou repwoche l tou, nou di pou sa nou fè pou li. Nou panse pwoblèm sa se li ki ta premye wè, Bondye di l non. Li leve pou l vin wè w, Bondye di l non. Kite flam nan monte. Nou pa konn delikatès sa. Gen moun se pa paske l malveyan. Bondye retire l nan dosye a, se pa li Bondye mete sou wout ou. Ou repwoche moun twòp. Gen moun se Bondye ki menase li di l pa ede w. Men se pa nan men l pou èd la soti. Gen de kote syèl la èd la soti, glwa Bondye ap melanje e l ap diminye tou, l ap manke yon glwa total. Gen moun se Bondye menm k anpeche l menm. Li met kòb nan anvlòp pou l ba w, Bondye di l non. Se pa la pou sous la pete a, e pa la. Ou menm menm, ou repwoche l, ou pale l mal. Ou se yon bebe nan le Seyè. Ou nan klas anfantin. Bon, kilè w ap chanje klas menm? Chanje klas, klas matirite, klas de jenn gason. Nèg gen kwa. Nèg k ap pote kwa li san l pa mande moun ede l pote. Lè l bouke l poze men l kontinye ak kwa l. Kilè w ap rive nan klas sa a? E m ap ba w sekrè k gen nan Bondye. Gen de moun konn ap ede w nan lapriyè, ou pa menm rekonèt li. Bondye al reveye yon moun pou l site non w. Bondye al reveye yon moun pou l soutni w ap pla men l. Men ou pa konn sa. Ou voye ti papye legliz, voye ti papye ba pastè a. Bon, lè pastè a ap fin fè tout anons sa yo, kilè l ap jwenn ti papye w la? Dènye ti papye w la van vòltije, li pa menm wè l menm nan. Gen bagay, frè mwen, se pou w soufri l kourajezman. Gade byen, m soti nan dèt la, m soti nan kache pou moun nan, m soti nan kouri pou moun nan. Epi gon lè m sot preche nan yon legliz epi m tande pastè a ak tout madanm ni ap pale de yon frè yo pral sanksyone paske l dwe twòp. Sa frape m tou, se yon ansyen dèt m te ye. Yo pa t ap ranmase vòlè pou vòlè ap fete. Yo t ap ranmase vòlè, ansyen vòlè, se pou chagren, pou antre yon batay pou kache pitit paske y ap ranmase vòlè. Èske nou konprann bagay mesye? Pandan m tande y ap pale frè a mal, yo di l yo pral sanksyone misye paske misye dwe twòp lajan. Epi m santi y ap pale avè m tou, se yon ansyen dèt m ye. Epi m fè yon priyè pandan m nan djip la, m di Seyè, lè yo site non l non. Nan djip la, pandan m nan djip la, m mande ke site non frè a, pou m ka gen yon ide de ki moun y ap pale a. Bondye tèlman wè sa m ap fè a, paske gon temwayaj Bondye ba ou, se pou pa endiferan non. Lè yon lòt moun nan ba, ou te pase la deja pitit. Menm si w wè tout moun ap devore do l, men ou menm mwens ou menm. Ou te pase nan wout sa deja. E pandan y ap pale frè a mal la, epi m di, Seyè, fè yo site non l non. Epi yo site non misye. Yo site, nan kè mwen m di sa, w wè Bondye a? David di lè le psaume 139, la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, je la connais. Pandan madan pastè a ap di, semèn nan yo pral sanksyone frè paske l dwe twòp moun nan legliz la. Epi m tande y ap di sa, epi m santi m fwase dèyè a. M santi m pran kout epe tou paske se yon ansyen dèt m ye tou, m abitye dwe moun tou. Epi nan kè m, m di, Senyè, lè yo site non l, epi yo site non l. Demen maten, m mande chofè m pou l leve bonè avè m, al kanpe nan kònè Site Kadè. M pa konn ka fè a non, men m gon limyè k ap kondui m. Se pa si w vle Bondye ap kondui w tande. Pran pòz pouryalis nan levanjil, pran pòz nan chita legliz kwaze bra. Alò ke w gen bagay, ou gen ouvraj, ou gen responsablite. Pran pòz vin lapriyè, leve men, redi suè de mon front. Non! Vous avez une mission. E m egzòte w aswè pou chèche misyon w, chèche ki wòl ou gen pou jwe, swa nan kominote a, swa nan legliz ou mache a, swa nan fanmi w. Gen de fason Bondye trete lavi w, ou se yon poto, men vous avez gaspillé votre temps. Ou kwè Bondye ta ka sove w eta sa si mirakilezman sèlman pou abiye? Sèlman tout jounen ou nan chòk w ap achte rad, ou konn tout koulè, ou konn tout tisi, kot misyon w pitit? Mwen m gen rad pou m mete, m santi gen de lè lè m vin preche nan yon legliz, m ta mete yon rad pandan tout semèn nan nèt. M gen rad, m gen anpil rad wi. Otan de chemiz, otan de kostim ke m genyen. Men gen de lè, lè m ap sonje vye wout mwen, m konn fè yon semèn an kostim sa. M pa kwè Bondye lè ka sove m pou m ap chanje tisi. Non, se pi pwofon. Men chofè m mennen m nan kwen Site Kadè. Pou m montre w kòman ke Bondye alèv. Ak premye moun m rankontre a frè. Nan mwen montre w Bondye sa. Lakay li m ap chache wi. Menm mete m mete pye m atè. Se li m rankontre. Men Bondye frè. Ou wè ou menm maladi kwaze pye lakay ou. Chak semèn ou gon medikaman. Se nòmal, l ap travay jiskaske l mennen w nan tonm nan. Ou pa gen anyen w ap fè, se yon voryen ou ye. Se pou maladi kwaze pye lakay ou menm. Paske misyon ke Bondye ba w akonpli a, ou pran pòz pou w ale, ou pran pòz pa pran pòz. Epi tout jounen w ap fè egzamen. Se pou doktè tere w menm. Se pou doktè mete ansanm pou yo fè yon kò sou ou. Pou yo pran w tankou yon balon. Lè sa fin choute, epi l rale balon an, epi l pase w ba medsen sa. Ou pa gen moun se konsa yo ye, yo pa menm medsen. Sa gen, sa Bondye ba l fè a, li pran pòz pou y ale, li pran pòz ap dòmi. Epi ou vin yon balon pou medsen menm. Men kan ou reklame votre mission avec Dieu, Mèt la gen pou l rekile maladi a pou l ba w pase. Bagay k ap fòme nan sen an, lè w gade w pa wè l, paske l oblije ba w pase, paske w gen bagay pou regle. Ou pa ka toujou nan ou sou yon tab operasyon, sa sa vle di? Kot Bondye? Èske l pa di nan Sòm 103 vèsè 14, il sait de quoi nous sommes formés? Bondye gen dwa di maladi a, ba w pase. Donk maladi oblije ba w pase paske maladi se yon sòsis, maladi nan konbinezon avèk lopital, avèk famasi, avèk simityè, yo met tèt ansanm pou asayi nou. Men nou menm fò n fè yon kò pou nou fè l ba nou pase. Al reklame sa Bondye ba w fè. Petèt Bondye voye w a Pari, Bondye voye w an Frans pou w kapab referans fanmi an. Men ou menm w ap achte sesi, w ap achte sela, w ap gaspiye lajan, w achte twòp. Ou gen moun dèyè k ap tann ou. Ou gen twòp bagay lakay ou. Mwen m sonje nan imilyasyon m, nan vye moman nwa m, lè manman m ap make m, lè manman m ap maltrete m, m gen yon vye matant. Se vye matant sa toujou gen yon rès manje pou l refè, pou l sove lavi m. Vye matant sa toujou gen yon degouledmi l ap met nan pòch mwen. Lè l wè m parèt, li di, vye nèg, konn a madanm nan sot fè diskisyon avè w la, konn w ap grangou vye nèg, ban m bwè l fè on tou non. Manyen. Epi l tou gon 2 goud pou l ban mwen. Men vye matant sa a, m pa ka pede achte bagay san m pa panse a matant sa a. Non, m panse avè l. Pandan m vin preche nan legliz pastè Jean Marie, nan yon jèn, epi m gon zanmi m ki gon pat kay tè. M di misye m pral Gonayiv wi. Li di oh, lè sa a, a inè? M di m pral Gonayiv, sa se sou tè m pral Gonayiv. Li di oh, piske nou prale, nou prale. M flash! M al Gonayiv. Lè m rive Gonayiv, m ale nan mache pwason an menm, m al wè matant mwen. Vye matant sa a, ki te toujou gon asyèt manje l ap refè a. M pa ka gaspiye valè a, gen plizyè men ki mete ansanm. Epi lè m pral sou matant mwen bodmè a, mwen di, oh! Kote w prale? Kote w prale, Fetelo? Kote w prale? M di matant m vin wè w. M vin wè w epi m vin eksplike w yon bagay ase pwofon. Li di, ou bezwen m deplase la? M di m ap pale avè w la a. M di matant, ou sonje lè manman m ap maltrete m, kòman w te konn sove lavi m? M sonje w toujou gon asyèt manje w ap refè. Ou fin met manje a sou tab pou w al retire l sou tab la pou w chate l pou w sove lavi m, ou sonje? Ebyen jodi a Bondye leve tèt mwen. M ap vwayaje sur les ailes d'American Airlines. E nan yon mwa m konn fè kat vwayaj. American Airlines ban m yon kat pou m monte avyon an avèk anpil swen. Yo konte bilè a, yo ban m biyè lavyon san lajan. M vin di w sa yo kontribye ladan l tou. M vin di w, si m vwayaje m vin ak 2 savon m ap ba w youn. Se pa frape m ap fè w travay pou sa. E mwen matant m ap kriye. M kriye paske m pa t atann a sa. M di matant mwen si m vin ak 30 dola sot nan peyi etranje, ou gen 10 dola ladan l e se yon dwa. E m sonje nan vye moman ou te kenbe bra m. E m mande w chak fwa m sot nan peyi etranje m vin jwenn lakay la ap tann mwen. Pou m pataje avè w. E mwen matant m ap kriye. Li di pitit konn bliye manman, gade pitit yon sè m, gade sa l di m epi dlo nan je l. Moun yo bòdmè a konn son nouvèl la, bon bòdmè. Gen moun nan vi w pitit ou pa ka bliye. Menm si w pa t moun. Men gon moman, gon moman ou te pase la ou pa ka pa site non sa pitit. Menm si w pran pòz bliye, ou pran pòz manje manje bliye w. Ou konnen gen anpil moun ki manje manje bliye, petèt nan peyi etranje, ou di se isi l te fèt. Pa bliye ou gon trajektwa hein. Ou gon kote ou te pase ou rive la, pa vre? Men fò gen de lè fò oblije mache pou w chache. Gon lè ou te pèdi yon grenn bouton, gon lè w ap jwenn grenn bouton nan wout la. Paske gon lè gon grenn bouton ki te soti nan chemiz ou, e se nan wout la ou te pèdi l, epi nan mache w ap jwenn grenn bouton sa. Se konsa levanjil. Ebyen, mè byeneme, pou fini avèk istwa a, byeneme a, mwen rankontre l nan kònè Site Kadè, Dèlma 18. Epi, m pa vle vin dirèk sou li ak dosye a, ou konprann? Dosye swa pastè a madanm li ta pral di, yo pral sanksyone misye a. Epi n ap mache, misye di, sèvitè, w mache bonè nan katye a la, kote w prale? M di, a, m ap chache yon kay la. Epi n ap mache, n ap mache. Epi pandan n ap mache, n ap mache, n ap mache, epi m di, sèvitè, ou pa janm dwe moun nan vi w? Li di, sèvitè, pou jan w konnen m dwe, men m pa janm pa kache. M di, ap pale avè m. Pale avè m. Epi m di misye, sèvitè, nan tout dèt ou yo, ki dèt ki pi gwo? Misye di m dwe yon 900 dola. Sa rann mwen lavi san somèy. M di misye, voye 900 dola sa sou mwen. M ap peye sa. Sa pou m fè? M pa gen lajan m gaspiye non, mwen menm. Tout lajan m, se pou m fè sa Bondye ban m fè avè l. M pa janm al nan magazen non, byeneme. Magazen al achte. Bondye pa ban m dwa sa non. Tout afè, tout sa w wè sou nèt la ban mwen, ban mwen. Nou tande? M di nou sa, m preche nou levanjil la san rezèv. Kostim sa a se Boston, nou kab ale achte l, fè m kado Boston. Soulye sa k nan pye m nan, se New York. Yon sèvitè mete l nan pye m. Mont sa a, se Miami. Ou wè l byen? Sa se yon mont move. M pa vin gaspiye non. Ban mwen, yo ban mwen. M pa vin gaspiye lajan Bondye. Ban mwen, yo ban mwen. Valiz sa a, Orlando y achte l ban mwen lotrejou. M achte l. M pa gaspiye nan al fè chwa, m pa konn fè chwa. Sa yo ban mwen, m pa konn fè chwa. M pa konn gaspiye la valeur de Dieu nan pran pòz achte ran pou m vin achte ran, manje a ran, al kanpe nan ran. Ebyen, mè byeneme, m peye tout dèt sèvitè a dwe nèt. M voye ale lib. Ou konnen dènyèman m al preche nan legliz la, se misye ki enjenyè son. Sa te fè kè m pi kontan, se pastè a ki di, Studio, mizik. M kontan anpil, tande. E lè pastè a di studio, mizik la, gen anpil bagay ki pase nan kè m, tande. Ou menm, ou menm, ou menm, w al fè sa w vle avèk suè w. Fè sa w vle avèk kouraj ou. Fè sa w vle avèk konesans ou. Men pa bliye Bondye gen moun pou l voye. Bondye gen moun li bezwen pou l voye. Bondye bezwen kèk moun kòm enstriman itil. Gen moun Bondye bezwen al mache nan sal lopital sèlman pou li. Al mache sèlman. Al wè moun nan machin. Moun bra nan sewòm. Moun ki pèdi konesans. Moun kote l vin la l pap tounen lakay ankò. Bondye bezwen kèk moun nan pral mache lopital la pou li sèlman. Ou pa bezwen priye fò, ou pa bezwen leve lavwa. Bondye vle w vin al fè enspeksyon, enspeksyon dè malad. Wi, enspeksyon sa w pa konn sa l va pwodui. Li va voye kèk moun lakay yo wi. On kantik wa chante sèlman, epi se yon egzeyat ou vin bay, ou pa konn ki moun tande. On manda aswè a pou idantifye wòl ke Bondye ba w pou jwe, pou pa gaspiye enèji, gaspiye jenès, gaspiye konesans, gaspiye tan, gaspiye kapasite. M ta renmen w konprann, m ta renmen pou w souliye enèji Bondye mete nan ou. Si gen moun la a ki chita la a, m santi pou m di, dat lanmò l pase. Bondye janbe yon moun pou l vin sove l. Men yon enèji konsa ou ka jwe avè l ou menm? Non monchè, ou koute Bondye chè. Se pou w nan mache w pou mande, pou rele kèk moun di, ou ka esplike m kòman ou sèvi Bondye? M vin nan levanjil la men gen bagay m pa konprann. Avan yè m konvèti. Gen bagay m poko konprann. Ou ka pale m de Dye. Ou vin jwenn moun la. Ou pa ka vin antre nan levanjil la tankou se nan yon jaden ou vin antre. Fò w mande kèk moun. Moun ki te la. Mwen menm m se evanjelis mwen menm, m chita anpil pèsonaj, m chita anpil vyeya. M mande yo, men ou ka di m de mo de Dye? Gen konn mete m chita yo aprann mwen yon kantik, aprann mwen chante. Ou wè m konn aprann kantik. M pa bezwen liv pou sa. Mwen vle swiv Jezi jouk lafen. Se li ki Seyè mwen. Ma va pèsevere avèk li. Sa se lide m pou tout lavi. Lèzòt k ap fè sa yo vle. Ma deside pou m genyen lapè. Ma va mache avèk Jezikri. Ma chache fè volonte li. Mwen konnen m kapab gen feblès lè m anfas gran detrès. Jezi pwomèt ede nenpòt ki, tout moun ki gen lafwa nan li. Jezi kenbe m avèk men l, pa gras li yon pechè ka vin sen. Tout konfyans mwen se nan li menm. Konsa m a swiv li jouk lafen. Tout moun yo k ap swiv Jezikri dwe konprann y a soufri. Satan va okipe tante yo pou fè yo swiv chemen ki fo. Men se Jezikri ki mèt, se li ki te gen yon viktwa nèt. Tout konfyans mwen se nan li menm. Konsa m a swiv li jouk lafen. Gen kèk bagay li mande pou aprann li. Paske ou pap tounen ankò, pa vre? Kote ou bay fas ou pap tounen ankò. Et je suis dans cette retraite dont je ne sortirai jamais. Et je goûterai paix parfaite, où ma foi sera Et Jésus, Et Jésus, pon. Lè l di, et je dirigerai ta vie, se paske li santi w pa gen moun. E l pran lavi w an men. Ce cantique représente comme le pont qui relie ant ou menm e Bondye. Lè w gade reprimand ke Jakòb fè Jozèf, Jozèf san espwa, tande. Se pa papa l ki ta fè sa. Menm lè papa ta fache, men li pa ta fache osi vyolan konsa. Que signifie ce songe que tu as eu? Ou pa gen vèsè a? Le verset dit cela. Sa vle di papa a pa pataje le plan de la vie de Joseph, c'est contesté par son père. Que signifie ce songe que tu as eu? Sa sa vle di rèv sa w fè a? Genlè ni mwen menm, ni manman an, ni frè w ap vin met ajenou devan w. Sa vle di papa konteste. Gen bagay ki pase nan vi w, menm si w te fè tout vi a nan vagabondaj ap jwe, men gen bagay ki pase w li mande pou chita devan yon tablo de refleksyon. Se kantik sa, et je dirigerai ta vie. C'est le pont. Se trait d'union ant ou menm e sosyete a, ant ou menm e lekòl ou, ant ou menm e maryaj ou. Kantik sa se yon trait d'union li ye. Trait d'union sa a, li sèvi ant ou menm e Bondye, paske ou te panse lè w te marye, ou te rive, ou te resi jwenn moun pou fè wout la, e jiskaprezan ou gen wout devan w toujou, malgre ou marye. Men lè m marye nan premye semèn maryaj la, m di madanm, m marye avè w. M se youn ki pase anpil tray, anpil mizè. M konn ou se yon sèvant Bondye, m mande Bondye gras, m konn tou sa pou fè pou mwen paske m pa egzijan nan anyen. M se yon viktim, sa m te di l nan premyè semèn maryaj la. M di si m ta rive lè pou fè manje, ou pa fè manje nan lè a, w ap wè m vin avèk pen mwen m manje afè m paske m pa vin pou m bay traka. Men menm ou menm m ap ba w pen pa w. Epi jan Bondye fè vi m nan, li pa fè m viv pou m anmède moun. M se yon ki toujou gen yon valiz sou do m, toujou gen yon dyakout nan do m paske vi m fèt pou kont mwen. M se yon anfan monoparantal, m pa t jwenn apwòch de manman mari ak papa, m pa t jwenn sa. M leve pou kont mwen, m jwenn ti frè m k ap maltrete m paske manman m ba l tout pouvwa. M pa ka pale nan kay la, m pa ka di anyen. Mwen lè m gen yon ti frè m ki fè yon dezòd epi m al pouse enpètinans m fwete l. Ah! Sa fwete sa koute m papa. Lè m vin aprè midi, m te gen yon bifèt a tout miwa m jwenn li kraze. Tout miwa vole atè a. Ti frè m nan manifeste kolè l paske l nan mitan kolòn li. M ta renmen w konprann levanjil la. Mwen m te di w sa yon jou, gen 3 bagay si yo bay pèmisyon pou fè nan levanjil la. M potko fin di w tout. Premye bagay si yo bay pèmisyon pou fè nan levanjil, moun k ap neglije yo m t ap peye yo. Moun ou wè k pa konprann sans levanjil la, fò pou l vin legliz fò se pote pou l pote, fò se yon moun k al chache l. M t ap, pandan m al chache l la, m t ap tou peye l tou. Pou l ka vin nan sèvis la, m peye l, pa vre? Paske gen moun depi w peye l, l ap ankouraje. L ap vini, l ap chante, l ap tout bagay. Ou konprann? M t ap peye l. E dezyèm pozisyon an? Dezyèm pozisyon an, m t ap bat li. Se yon pewòl sa ye tou wi. Lè m al lakay li, epi m wè l pran pòz madan marye, l ap fè manje, l ap fè avwàn. Epi m kenbe l nan kòlèt, epi m bat li, m di, mache pa legliz. Kote w te konn maryaj? Se pa Bondye k mare w? Bon, lè w vini, w a vin fè, w a fè avwàn nan. Al legliz, pitit. Epi l t ap gentan menm pran menm twa kout ras sou devan pòt li a. Pou l leve pye li. Paske li menm se yon fanm ki ta dwe la pou tout nèg vin gaspiye. Epi Bondye marye l, Bondye ba l, li pa ka pi renmen maryaj la ke Bondye. Ou konn ap mache avèk yon moun, se pa kote l mete w la non pou w gade, se sou moun nan pou zye w ye lè l deplase pou l deplase. M gen 3 chofè ki kondwi machin mwen, men m fè reyinyon avè yo, m di mesye lè nou mennen m nan yon gran seremoni, m konnen seremoni sa a nou konn egare, nou konn sezi lè nou wè gran seremoni, minis, sesi sela ap vini, nou ka egareman ka pran nou, m ba nou konsiy gade mwen menm. Se ansanm nou vini gade m, ou pa konn kilè ap gon kouri. Ou pa konn kilè ap gon evantyèl deplase. Toujou gade m. Paske se ansanm nou soti, se pou nou antre an. Monchè m mennen yonn nan chofè yo nan yon gran seremoni Petyonvil, nan lè otan de Petyonvil. Gran nèg k ap pale, bagay. Misye tèlman ebloui. Misye, gade, m gade misye menm 5 fwa l pa wè m. E m ap ba w konsiy sa aswè a. Pa janm gade kote w ye. Gade moun ki men, ou pa janm konn. Monchè, m gade misye 5 fwa l pa wè m. Epi m soti. M soti, m al, m te leve twò bonè. Epi m al pran yon peti dejene. Misye rete ap pede gade m. Mwen m gentan manje lontan. La mwen rive gade a. Jis aprè, misye resi wè m. M fè misye sa. Ou pa pral wè, ou pral rele w, rele w, rele w. Entèl, entèl, nan mitan moun yo. Non. Gen de moman se a konsiy pou nou sèvi. Epi lè misye vin jwenn mwen, m di misye, m sòti la deja, m sòti la deja, m gentan al manje tout bagay. Se pa m te di w lè m mennen w nan seremoni se pou w ap gade. Ki se, jan m wè nèg la ap pale a, ok. M di o, sa vre wi, m te fè sa avè l wi. Enben gen anpil nan nou ti jès Bondye fè avè nou, nou plis gade jès la ke n gade Bondye. Gen de dam, li plis gade maryaj la, mari l, ke l gade Bondye ki panye l la. Dakò, ou konn gen sèl maryaj la, men ou pa gen anyen ankò. E lè maryaj la vin yon pyèj pou manje w, vin yon tig, yon pantè, yon jagwa pou anglouti w, Bondye pa gen okenn enterè pou w sove w, apa maryaj la w ap gade, apa mari w, cheri, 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 cheri. Kot Bondye ki ta vin avè w la? Fò si w sou Bondye, lè bagay la vire. W ap kore w sou Bondye ki te vin avè w la. E Bondye sa n ap pale w de li a, poutèt non l, gen bagay li p ap kite pase. Sonje li di sa nan Sòm 23, Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause. Poutèt non l, poutèt sa w t ap fè a, ou te mande l non l, ou te mande l siyati l, poutèt siyati l ki apoze la a. Menm lè amou nèg la fini, li pa ka lage w nan lari, Bondye oblije refè amou an. Ou konnen gen moun ki pa gen amou enfini, amou kontini. Li gen amou tanporè, yon amou parazit. Yon amou, li renmen w vre, men aprè de twa jou. Ou wè gen moun anndan maryaj amou an konn fini wi. Bon ki ka w lè amou nèg sa fini, ou pral pale manman l, ou pral di manman l, bon se manman l, se nan manman l pwoblèm nan, se manman l ki te benyen l. Ou pral kot manman l pou al rakonte l sa. Se ou konn sa w sanble? Lè w marye, ou gon malantandi a mesye a epi w al kot manman l, ou konn sa w sanble? Ou sanble yon moun ki wè yon sèkèy. Epi li kouri, epi l al kache nan simityè. Sa vle di li vin kache kote sèkèy la pi. Genlè pa w al di manman mesye a sa. Bon se nan manman mesye a pwoblèm nan soti. Kote w ye pitit? Se pa li pou ta di sa. Se Bondye sa w t ap sèvi depi lè w te jèn nan. Ou wè lè Danyèl an difikilte avèk anplwaye nan kazye l la, nèg yo fè konbinezon kont li. Lè nèg yo fè konbinezon pou fè Danyèl devore pa lè lyon, wa Dariyis pran sa an chay pou l wè si l a met misye deyò. Wa Dariyis pa kapab, paske gen de konplisite yon moun fè kont ou, se sèl Bondye ki ka mete w deyò. Wa Dariyis rive nan yon degre, l di, Danyèl! Puisse ton Dieu que tu sers avec persévérance. Jwèt pou Bondye tande. Lè nèg la vye lwa l nan tèt li, vye lwa l t ap sèvi, vye ben yo te benyen l soti pou manje w. Bondye k akonpaye w depi lè w te jèn nan. Li pa antre nan chanm nan pou manman w pa ka vin la. Ou pa gen okenn fanmi w. Parenn maryaj la li a tou pa konvèti deja. On vye parenn ki deja tou divòse a madanm li. Sa l ap vin di w? Sa l ap vin fè nan yon dosye konsa? Se Bondye ou t ap sèvi avèk pèseverans la. M sonje mwen menm lè madanm mwen fè premye pitit, de jimo, de gason, Jackson, Wedson. Epi doktè a di madam ou fè yon sezaryèn grav. E pou anfante ankò, ou ta bezwen dezan edmi pou vant la ka gentan fin bagay byen. Nan 9 mwa madanm nan ansent. 9 mwa. Pou 9 mwa. A, lopital la sèvi nou pèsekisyon, doktè, li te pale. Yo pa konnen afè moun Bondye pa ka drive nan bouch moun. Moun Bondye, moun k ap lapriyè, pa antre nan koze moun konsa. Gen de moun ou wè k ap lapriyè, tanpri antre nan koze l, paske w ap sot mal, tande. Moun k ap lapriyè, ou wè moun ki nan Bondye, m ap bay sekrè sa a tout dam marye nan sal la. Ti sekrè m ap ba nou, lè nou marye avèk yon sèvitè Bondye, fè trè atansyon, paske se pa mari w sèlman ki anndan sèvitè a. Gen mari w la, Gen homme de Dieu a, gen minis de Dieu a. Kèkfwa lè w ap di tou sa w vle avè l, epoutan se minis de Dieu a, se avè l w ap pale, se pa mari w, se pa tout tan mari w la. Men malerezman nou pa konn sajès sa. Kèkfwa nou toujou konprann depi l dòmi dèyè do nou, se toujou mari nou. Gen de lè l konn dòmi dèyè do nou, l okipe ak Bondye. Ou wè gen de lè l pa gen twò gran dezi sou nou. Mèt la anestezi l paske l okipe. Li gon moun Bondye ap voye l pou li. Li gon kote Bondye pral avè l. Li gon entèsesyon Bondye ap ba l fè. Ou menm ou di tou sa w vle nenpòt ki lè w vle. Men kèk fwa mari w la pa la non. Mesye w te fè manje pou li, mesye w te ranje chemiz, ranje kòlèt chemiz pou li a. E pa li k la non. Se yon pèsonaj revèti. Sa m ap di w la, m ta renmen di w li byen pou w konprann li. Paske anpil madanm yo, nou moute sou resif. Kèkfwa nou di sa nou vle a bouch ak mesye a. Epoutan sèvitè de Dye a gen de lè, menm zye l pa wè menm jan. Bondye prete zye l. Nou pa konn sa. M te nan atelye Denis. Pandan m al travay granm maten, yo vòlè tout zouti m yo. Gen nèg k al vòlè zouti m yo, l al sere l yon kote. Epi pandan m ap mache, m al rakonte nan kèk atelye, pou m di si yo wè yo vin vann zouti pou yo kenbe yo pou mwen. Epi Bondye sezi m. E m pa menm moun ankò. Zye m pa wè menm jan, pye m pa mache menm jan, m pa gen menm tèt pansant. Bondye posede m. Epi m wè m ap mache. M pa konn kote m prale. M ap mache, m ap mache, m ap mache. Nan mache m, m wè espri k ap mennen m nan, l al depoze m devan yon pil sab. Epi l mande m pou m fouye pil sab la. E lè m fouye pil sab la, m jwenn tout zouti m. Nan, nou konnen sèvitè de Dye gen lè mèt li konn prete l, tande. Sa fè m mande jèn gason konsakre yo, nèg k ap chache Bondye yo, nou p ap ka marye a nenpòt kèl sè, n ap fè l soufri paske pa gen pwovizyon. Li toujou bezwen mari l, toujou bezwen dòmi dè do l, toujou poudre, toujou moumou. Men gen de lè Bondye konn prete nou. Gen de lè Bondye konn mete nou alabrèch pou n entèsede pou yon fanmi k an difikilte. E Bondye konn sezi nou pou n ale si le tablo. Tout yon gwoup moun yo mete si tablo du monde invisible. Yo di semèn sa a moun sa yo gen k ap mouri pa aksidan, gen k ap mouri pa pwazon, gen k ap mouri pa pandezon. Epi lesyèl mete w alabrèch pou efase antèman sa yo youn aprè lòt. Semèn sa e pa relasyon mari e fanm non, se yon relasyon le serviteur à son maître. Alò, m vle w konprann sa, gen de lè Bondye konn sezi sèvitè li, li gen yon djòb l ap ba l fè pou li. Li konn ba l fè yon djòb pou li, yon dam ki an danje dakouchman. Epi l mete l alabrèch, epi w kanpe an kwa nan kouch la. Paske kouch la vle fèt, ni dlo a ni kanari a tout vle tonbe. Men lesyèl konn vle, menm si dlo a ka tonbe, men kanari a, gen de lè l konn vle sove toulède. Men fòk on moun alabrèch, fòk on moun ki kanpe, fòk on entèsesè, fòk on moun k ap li yon vèsè, fòk on moun k ap chante yon kantik, fòk enstriman ke Bondye prete. Sa fè nou konprann sa levanjil la ye. Sa fè m mande mesye yo pa kite, pa al chwazi sè poutèt li konn abiye. W ap bloke nan wout avè l. Pa al chwazi sè paske nou nan menm kou, nou nan menm lekòl. Se Bondye ki pou ba ou yon patenè. Ou wè malgre Bondye bay Adan Èv, malgre sa Adan gen difikilte wi. Malgre Bondye mennen Èv bay Adan. Li t mennen wi. M ta di lefètke Bondye mennen Èv bay Adan, se tou ski fo, pa vre? Enben depi Èv parèt, Adan nan di. Ki pwoblèm Adan ye? Adan e Èv konstitye la fenêtre du jardin. E se nan fenèt la enmi an pase. Li pa al kot Adan non. L apwoche kot Èv, li di Èv, Dieu a-t-il réellement dit que vous mangez de tous les arbres du jardin? Èv nan fenèt, se kòm se la fenêtre du jardin, Èv oblije ap kontinye yon dyalòg avè l, ap fè yon jeu de parole. E nan jeu de parole la, Èv pran nan pyèj la. Kòman l pran nan pyèj la? Li wè pyebwa a agreyab a la vi, presye pou entelijans, e bon a manje aprè dyalòg. Enmi an pa ta ka al kot Adan. Adan se la rezistans. Men l pase pa la fenèt, Èv. Se sa k fè ou menm menm ou pa ka rete li lè ou bezwen yon patenè Bondye k ba ou l. Ah fè trè atansyon se pa Bondye k ba ou pitit, ou ka pèdi ministè w. Ou sonje Samson pèdi ministè l nan rapwoche de Delila, ou sonje? On est consacré dès le ventre de sa mère, epi l pèdi ministè l yon fanm payèn, yon fanm filistin. Fè trè atansyon nan apwoche, nan apwoche vè kopin ou. Apwoche kote l, se vre ou abitye avè l, kè w bat pou li. Men èske li prepare pou wout la? Gon moun w ap fè wout avè l, l ap fè wout vin pi long paske w ap pede pote l. Li pa gen apeti pou l ap pede mache. A chak 4 pa l chita. E li pa prepare pou longè wout la. E ou pa ka kite l nan wout la. Bon sa w ap fè menm? Ou oblije pote l. Si w pa pote l, ou ret tann li. Li nèt ale. Li nèt ale. Paske bagay sa li gen yon ri ladan l tou. Li gen yon kè sere, li gen yon kriye, li gen yon ri ladan l. Mache avèk yon moun ki pa prepare pou menm wout sa. Pa prepare pou dimansyon wout sa. Pou nou bay egzanp, cette histoire devant nous ce soir, l'histoire de Joseph. Joseph pa kapab al asosye ak nenpòt patenè non. Wout li long. Ou wè jis kilè Bondye vin mare Joseph? Bondye vin mare Joseph jous lè bagay yo rive o plafon. Gon lè ou rive ou pa ka marye frèm, ou pa ka marye, ou poko ka marye. Ou pa toujou poko biskuit. Ou poko sot nan fou. Ou menm menm, fò w ta jwenn yon patnè, met men ansanm avè w, nou ta fè wout la nou de, hein? Non, frè m, ou poko. Ou wè jis kilè Bondye vin mare Jozèf? Aprè tout eprèv yo. Li vin mare Jozèf, Jozèf fè de gason. Efrayim e Manase. E Efrayim e Manase, li ba yo chak eksplikasyon. Li di, Efrayim, Dieu m'a rendu fécond dans le pays de mon affliction. Et Manassé, li di, Dieu m'a fait oublier toutes mes peines et toute la maison de mon père. C'est le nom de ses deux fils, les deux fils de Joseph, Éphraïm et Manassé. Dieu m'a rendu fécond dans le pays de mon affliction et Dieu m'a fait oublier toutes mes peines et toute la maison de mon père. Gen bagay si w fè l avan, li kab pa bon. Si w fè l aprè, li kab pa bon. Se pou l fèt nan lè, nan tan. E m ap pale ak moun k ap mache ak Bondye pou sispann presipite. Nou prezante aswè a ces deux tableaux. Et nou sèvi ce cantique comme le pont qui relie ces deux tableaux. Et je dirigerai ta vie. Et je m'occuperai de toi. Bondye ap okipe w. Gon nèg ou ye nan wout la, Bondye ap anestezi, l ap retire tout aktivite chanèl nan ou. Si w gon vale pou travèse, pa gen moun k ap vle travèse vale avè w. Se lè w fin travèse pou jwenn patnè. Nou menm nan foli, ou gentan pran patnè a, ou pa pran patnè a twò vit. Gon lapli k ap tonbe devan, l ap dakò pou l mouye? M sonje lè m pral marye mwen menm, nan di, nan vye moman nwa, m pa ka fèmen yon kay pou 1 an. M pa gen kay pou m di fi an, m ap fèmen yon kay pou 6 mwa. E lè m mennen fi an sa l wè li di li p ap ret nan kay sa. Ou wè se nòmal, se nòmal. Paske li p ap janbe wout la avè w frè m. Gen moun k ap mache avè w li la se lè resepsyon an. Li prepare pou resepsyon, pou kabare, pou cups, glas. Lè la manke glas, moun sa yo pa pou sèvi non. Wi se pou sa l prepare. Men li pa prepare pou solèy cho. Li pa prepare pou frape pye nan chouk bwa. Mesye pran men nou, m ap preche levanjil wi mwen menm. Pran men nou. Met gason sou nou. Lase soulye nou tande. Se pa soulye san lase men soulye la. Paske gen yon dego rive w ou ba soulye a yon kout kòd grip pou lase ta pa jete w nan wout paske wout ou long. Anpil vye frè nou fè echèk. N ap pran bagay yo sou aparans. Nou pa konn plan lavi nou. Ou wè Moyiz, li pa marye an Ejip. Li ta ka marye an Ejip. Lejip se la grann sivilizasyon. Kote Moyiz te ye a, li gen tout gran, tout gran prensès. Men non, Moyiz al marye a Madyan. M ta renmen w pran sa wi. M ta renmen w pran nòt sa wi. Moyiz ta ka marye an Ejip. Se la pi grann glwa pou Farawon, pou l ta wè l ap marye Moyiz, le prince de l'Égypte. Men jan lavi a, lavi Moyiz trase a, Moyiz poko janbe dezè a. Li poko ka antre an legliz, li poko ka ini an maryaj deja. Li gen yon vye wout devan l. Li gen Madyan devan l. Li gen le dezè devan l. Li gen aprantisaj de bèje devan l. Li poko ka marye. Ba yo pa fè w benevòl. Pa fè bagay yo avèk lejète. Pa swiv moun. Nou chak gen tras. E gon bagay m vle w konprann aswè a. Gon priyè Jozèf te fè. Priyè sa a, li mine lavi Jozèf. Li mine lavi Moyiz. Priyè Jozèf te fè a, li nwi lavi Moyiz. E m ta vle w konprann aswè a, gon priyè ki fèt sou tèt ou, ou pa ka fè sa w lavi w. Menm lè w ta rive nan pwomosyon de gradyasyon an, ou wè tou lè gradye, yo chak gon pwennvi, yo chak gon pèspektiv, men mwens ou menm. Kite yo chak bay pwennvi yo, kite yo chak di sa yo gen an pèspektiv, men ou menm gade le silans, paske lavi w chita anndan yon pwogram. Moyiz, li rive ann Ejip, kote pou l ta fè vi l. Analize Moyiz jodi a, nan tan pa nou an. Pou Moyiz, sa di l ap lese Lejip pou l pran le chemen du désert, comme c'est dit dans Épître aux Hébreux, chapitre 11, verset 24, li di, C'est par la foi que Moïse devenu grand, mais refuse d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Li pa vle onè sa a, paske l anndan yon pwogram. Priyè Jozèf ap swiv li. Kisa Jozèf te fè nan priyè? Sa l te di nan priyè a? Dieu vous visitera et vous ferez monter mes os loin d'ici. Sa vle di anndan priyè Jozèf la, gon liberatè pwomi k anndan priyè a. E priyè ap chache liberatè a. Ki kote priyè a jwenn liberatè a? L al jwenn li yon ti bebe ki pran nesans nan peryòd de kriz. Jodi a nou pran vi nou, nou mennen l kote nou vle, n fè sa nou vle avè l. Men yon vi kèkfwa, li nan men Bondye kòm yon zouti, li nan men Bondye kòm yon sizo. Nou pa ka fè sa nou vle non. Nou pa ka fè nenpòt pwogram, li p ap bon non. Ou pa ka mezire nenpòt size. Paske w gen size nòmal. Ou wè nèg ap chèche manje, men mwens ou menm. Pandan Moyiz an Ejip, le plafond, le sommet. Men Moyiz gon bagay k ap swiv li. Menm men an ki t al epanye l nan dlo a, menm men an ki t al ankouraje prensès la vin chèche l nan dlo a, menm men an ki te al fè l grandi an Ejip. Moyiz sezi toute la sagesse de l'Égypte. E se menm men an ki di l tou, lè a rive pou kite Lejip. Men ou pa t ap kite, ou t ap fè tout lojik, tout analiz. Gen nan nou, lè Bondye mande pou nou tounen lakay nou, nou ba Bondye randevou, nou ba l delè, nou di l ane pwochèn. E m vle di w, gen nan nou, Bondye p ap pran delè nan men nou, l ap tann nou la, menm si n al vann dlo glase. Paske gen moun, Bondye p ap ba l piyay sa a. Gen moun, pou sa Bondye envesti nan li, Bondye p ap pran peyi etranje nan men l. Se pa Bondye, se dyakout Bondye. Gen moun se dyakout Bondye. Gen nan nou se valiz Bondye nou ye, li p ap kite valiz li a. Gen nèg nou mèt fè sa nou vle nan gran peyi, bèl limyè, lakay fè nwa. Men gen nan nou, nou se dyakout Bondye. M pa ta swete se ou k dyakout la. Jan w byen chita la mesye pou ta dyakout Bondye, Bondye pase men mwen dyakout li, pase men mwen dyakout li e pral lakay. Si w pa ta di dyakout ou di dyola. Bondye pase men li pran dyola l. Ah gen nèg ki fè reyinyon, gen nèg ki kriye, gen nèg ki regrèt, bèl peyi, bèl machin, dyakout Bondye. Gad gwo koze m ap di la mesye, pa kite sa gon dyakout la. M ap dan yo. Kite ba yo mwen yo a. E di yo ban m di m ap di. Moïse laisse l'Égypte. Li twoke Lejip pou le désert. Il a traversé le désert. Après le désert, il s'est établi à Madian pour l'apprentissage du berger. Paske Bondye gen yon gran plan pou li. Ou pa bezwen mande ki analiz ki fèt sou do Moyiz. On nèg rive la pou l tounen andeyò ankò. On nèg rive la pou l tounen lakay ankò. Se pa Bondye ki di sa. Ou wè lè nou fè yon revelasyon, lè l gen enterè ladan l, nou tou dakò l. Men lè l gen anbigwite, lè l gen yon nyaj, nou al redòmi. Anpil fwa nou analize revelasyon yo pa seri. Lè bagay la gon bèl bagay ladan l, li gon maryaj ladan l, lè li te gentan fè rèv la, li te gentan wè sa deja. Men lè l vin avèk yon vye frè, tou poko repare, tou nan fòj ka Bondye, nou oblije al dòmi ankò pou mande si se li. Enben se li wi. Malgre jan w wè li a, se li. Malgre yo di l pa sanble w, se li. Malgre anvi fè chante sou li, se li. Malgre nou pa gen menm nivo, se li. Malgre li pa pale fen rafine menm jan avè w. Oh! M ta vle di legliz aswè a pa bliye Bondye son mistè. Bondye pa yon syans ou ka etidye. Pa gen moun ka diplome nan Bondye. Nou diplome nan lekòl biblik kote de twa nèg met ansanm fè yon lekòl gradye nou. Nou konn gradye nan lekòl biblik men nou poko menm kòmanse ak Bondye non. Pandan abiman, tòj, tout bagay. Gradyasyon. E pou Bondye menm nou poko kòmanse menm nan A. Paske pale de Dye se pale de lenfini. Ou konprann? Pale de lenfini, pale de choz inimajinab. E di tout etidyan lekòl biblik yo, y ap etidye Mœurs, coutume, principe, peyi, gestion. Men ou pa ka etidye Bondye paske Dieu c'est une révélation. E Bondye a tèlman tèt chaje, l al kot moun ki pa menm bezwen l. Pandan ou menm ou konn tout non Bondye a, ou konn kijan pou w site non l nan tout bagay la, ou pa menm wè l la. Epi yon moun ki pa menm konnen l, epi men l di l men mwen. Kòman w eksplike dans le temple Élie, yon maton, et l'homme qui avait l'habitude de converser avec Dieu. Epi gon peryòd de kriz, se kote Samuel Bondye ale, on apranti. On nonm manman l vin depoze l la, li pa menm konn anyen, li pa menm konn sa k ap pase la, sèlman li chita la. Pandan misye ap fè travay li, epi l tande yon vwa di, Samuel! Il n'avait pas l'habitude d'entendre cette voix, hein. L apwoche kot sakrifikatè, li di, Mon père, tu m'as appelé? Li di, Non, mon fils, je ne t'ai point appelé. Retourne te coucher. Bondye ap chache l. Li pa menm konn Bondye non. Bondye ap chache. Pou dezyèm fwa, misye al kouche. Wa di, Samuel! Mon père, tu m'as appelé de nouveau? Non, mon fils, je t'ai point appelé. Retourne te coucher. Pour la troisième fois, vwa di, Samuel, tèks la di, Élie comprit que c'est Dieu qui appelait. Élie qui a compris que c'est Dieu, mais Samuel ne connaît pas. Sa di Bondye desann kot moun ki pa menm konnen li. Si mwen menm m ap di de ti grenn mo la, m ap preche la, piga m konprann paske m ap preche a m pi konn Bondye pase dènye moun nan. Non, gen nèg la k ap pi konn Bondye pase menm mwen menm m ap pede pale. Gen predikatè lè l rive nan yon legliz, pou li se li k ap resi moutre moun yo Bondye. E pa vre tande. Daprè sa Bondye revele m, ou konn vin preche nan legliz, ou pa di anyen de nouvo. Ou vin leve tèt yon nèg asanble a k ap preche ou pa vle tande paske se la l pran nesans. Bondye fè w vin di menm sa l ap di a pou yo wè l pa twò anmèdan. E fò w veye. Kèk fwa w konn rive nan yon asanble, gen dèzòm valab wi, men poutèt ou vini, ou konn se ou menm ki sou chèz, tout moun chita, ou k ap pale, ou se nimewo 1 asanble a. Non! Kèkfwa se yon misyon ou vin akonpli, pa vre? Men Bondye voye w vin di de ti grenn mo la, pou yonn la, chak fwa l leve kanpe pou l di de grenn mo, chak moun gon wòch nan men l pou lapide l, paske sa fè moun ap vin pale. Ebyen Bondye sot a yon moun lwen, e vin di menm bagay la, e pi li di sa fè moun l ap vin di, e l pa konn kay nou. Menm si nou te nan maton di moun, menm si nou te maton nan vire mesaj, men nèg enkoni sa, nèg lwen, nèg Ayiti, nèg Dèlma 33 sa a, li mèt di sa l vle la, pa gen moun ka oze di se bagay li te konnen, dayè se semèn nan l vin la. E poutan gen nèg, se nan kominote a l leve, chak fwa li leve pou l di de ti grenn mo, gen kòmantè ki fèt, gen ti reyinyon, sa rele lòt la sou kote, li di la, sa misye te di a, kòman w konprann li? A, misye, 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 bay yo, di l bay yo. Enben bon, m pini nou di l pou mwen. Ou pa ka di l pou mwen, m pa de la zòn. M se yon de pasaj. Se semèn nan m vini, epi m ap fin di tou sa m gen pou m di, epi m pran dyakout mwen, m vire do m ale. Men byeneme nan Lesenyè, an nou pale. Wi, n ap pale. Preche levanjil. Sa m ka di, se nan papa Jozèf kontraryete a sa soti. E li paralèl avèk ce passage ki di, les hommes auront pour ennemis les gens de sa maison. E m ta renmen w fè trè atansyon a moun ki pwòch ou a. Fè trè atansyon a konpòtman l, a atitid li, a refleksyon li, a lè l chita l met men nan machwa, kèkfwa l konn lwen, kèkfwa l konn pa avè w. Se ou k konnen l avè w, men l pa avè w. Kèkfwa jan l pale a, ou wè se yon advèsè k pale. E gen yon bagay k ap diskite pou w, gon jan entèl leve, ou gran timoun, se pou w wè li pa kontan. E se pou w wè l pa t vle sa pou ou tou. Ou pa tande kisa Jakòb di? Que signifie ce songe que tu as eu? Est-ce que moi, ta mère, tes frères viendront? Sa vle di yo konteste. E m ap voye di yo sa tou. Sa yo pa vle a, se li y ap wè. M voye di yo sa mwen menm. M voye di tout Jakòb ki nan asanble a la. Sa nou pa vle a. M voye di tout Jakòb la ki pran pòz opozan yo. Tout moun mèt dakò, se li menm ki toujou gon grenn refleksyon, toujou gon mè, li toujou gon mè. Men mwen voye di tout Jakòb ki nan asanble a la, sa w pa vle a, si w pa vle, anba. Ale nan batiman, ale nan avyon, ale nan TGV, fè sa w vle. Paske gen bagay ou p ap gen kouraj pou w wè se ou k ap asiste sa. Men, l ap fèt. M ta renmen w souliye lefètke Jakòb di, Que signifie ce songe que tu as eu? M ta renmen w al souliye l an Jenèz chapitre 50, lè Jakòb mouri. Li se Jozèf ki aladwat fineray la. Sa l pa vle a. Se Jozèf ki alatèt fineray Jakòb. Epi sa l t ap di l move a, tout fèt youn apre lòt. Sa fè m mande si w gen pasyans, ou ret nan priyè. Lè w wè pasyans ou vle fini, chante, tande, chante. Lè w pa kapab ankò, ou vle revòlte, ou vle reponn, chante. E amezi ke w ap chante, w ap apeze kolè a. Chante. Yon moun ki konn chante, chagren l pa dire. Yon moun ki konn chante, tristès li pa mize. Yon moun ki konn chante, dlo nan je l pa rete pou lontan. Paske gen de sitiyasyon ou twouve w ladan li, se yon kantik ki pou mete w deyò. Gen bagay m konnen w p ap ka sipòte, men ou mèt chante. Gen de lè pandan w ap chante a, epi w ap wè de larm. Kouvri vizaj ou, men bon kouraj. W ap mande poukisa se ou? Men wi, se ou. Pourquoi moi? Oui, c'est toi, mon ami, c'est toi. Poukisa se nan wout sa w pase? Dieu a voulu. Pa poze kesyon, pa akize moun. Wi, Bondye vle w pase nan wout sa. Li gen yon eksperyans nouvèl li vle w fè. M santi w ta poze kesyon, poukisa Bondye kite Danyèl fè nwit la nan fòs lyon an? Wi, li dezame lyon yo. Men il a voulu que Daniel passe la nuit dans la fosse. Tout objè de vyolans lyon yo te genyen, mèt la retire tout nan men yo. Epi li vle Daniel fè nouvèl eksperyans la. Gen bagay Bondye vle w wè l a zye w. Se pa tande pou tande a zòrèy sèlman, men pou w wè l a zye w, pou w manyen l. Jakòb konteste. Se pa pitit Bila. Se pa pitit Rachèl ki ta pou rive nan nivo sa a. E ba yo bon moun ba ou l, li jete l plizyè fwa wi. Syèl la ap gade l avè l. Li vle pote l ba kouzen l. Lè l prèske rive sou ou, li pa vle men l kontra men w, li voye l atè. Depi, bon m pa gen pwoblèm li voye l atè, depi l voye l kote pou m wè l. M pa gen pwoblèm non. M pa bezwen l lonje l nan men ban mwen. Li mèt voye l a, sèlman make sure ke l voye l yon kote pou je m. M ap bese pran l, pa gen pwoblèm, l ap nan men m, sa w di. Men l pa t prevwa non. Sa fè l mande, nan neglijans w ap pran yon gwo zoklo nan tèt ou. E nan neglijans ou, nan fè moun konfyans, nan antre moun nan vi ou. Bondye souliye plizyè akt de pridans ke w fè. Sa k ta di se Jakòb ki ta kanpe an kwa nan dosye Jozèf la? E papa l, wi. E si m ta vle souliye dans la vie de Joseph, m souliye e de tip d'ennemi dans la vie de Joseph, ses frères et son père. De types d'ennemis. Menm jan dans la vie de David, ou ta ka souliye kat tip d'ennemi. Ou ta pran les bergers, non, non, les ours, les bêtes sauvages, paske antan ke bèje, premye ènmi, ènmi nimewo 1 ke David te genyen, se les bêtes sauvages. Paske li deklare lè bèt sovaj yo anvayi e bèjeri a, lè yo pran yon ti mouton, li konn foure men l nan gòj yo pou l rale l. Sa vle di, David, dans un premier temps, te gen les bêtes sauvages kòm ènmi. Dezyèm ènmi David genyen, se Goliath. Twazyèm ènmi David genyen se Absalon, katriyèm ènmi se Sayil. Alò ou wè pou sot yon bagay serye, ou wè tout etap pou pase. Alò ou menm ki pran pòz neglijans, pran pòz bra kwaze, pran pòz pouyanis, pran pòz anyen pa anyen pou ou, fè je w klè. Paske ou stuck yon long vwayaj. E ou pral rive nan yon degre nan vwayaj la, tout moun k ap pase men nan kou yo, y ale. Chalè a twòp pou yo. Se sèl moun ki aple a k ka reziste devan chalè sa a. E w ap sezi wè w se yon pastè nan kominote a, w ap sezi wè gen plizyè pastè nan kominote a, men wout nou pa trase menm jan. E fè trè atansyon lè entèl ap pale, menm kote l kanpe pa kanpe la, paske apèl nou pa fèt menm kote. Mwen menm, mwen kontan anpil evanjelis. Men mwen menm sa atè Bondye pran mwen menm. Men evanjelis ki tèlman chè, evanjelis ki tèlman koute. Lè y ap pale pwogram, m pa kanpe la non. Lè y ap di yon moun deplase yo, men kisa, men kisa, gen evanjelis ki deplase ak tout yon ekip, tout kòkòday, se yon grap yo ye. Bon, mwen yon sèl mwen menm, yon sèl. M sonje yon lè yo te envite m al preche yon levanjil Leyogàn, sou plas Anakawona. Epi, ekip ki fè kwazad la, yo di konsa, Sèvitè, nou gen lajan disponib la pou kwazad la, a tou lè frè. M fin planifye dat avè yo, m fin planifye tout bagay. Epi kounye a yo di konnya se nou pral etidye frè. M di frè kisa? Nou pa nan frè, bon se pou yon djaz n ap deplase. A bon sèvitè Bondye, Bondye pran atè l ap deplase, frè kisa? Epi li di non men w ap deplase, w ap sesi, w ap sela, n abitye envite gwo nèg. M di non sa se yo menm. Paske nou tout pa koute Bondye menm pri. Gen nèg se nòmal pou l fè pri levanjil, li te etidye, e l diplome, l gradye. Se nòmal pou l chè tou. Se nòmal lè w envite l, li gen anpil bagay pou l met devan. E li menm se yon pil moun li ye. Men yon moun ke Bondye pran atè, se yon favè Bondye fè l. Se pa l pran chan dan li, l ap pran yon gwo kalòt. Enben, pandan m rive nan mitan nèg yo, e m sonje yon granm maten, m fin fè priyè m, epi m chita chita, m ap reflechi. Epi lè m gade, m wè pil asyèt m te manje yè swa yo, epi m pran tout, m al lave yo. M sonje yon lè m te ret a yon frè m, m te domestik. Menm si jodi a m vin gen vès. Men sant domestik la toujou sou mwen. M pran sant domestik la sou mwen toujou. Ou konprann? M te ret a yon frè m. E pa ti vès sa, sa te gentan gen la atò a. M lave veso yo, m foubi yo. Yo te gen yon mi la, lè y ap fè manje, e flam nan nwasi, m foubi mi an tou. Li di, oh, sèvitè, sa w fè la? M di, bon, mesye, sa m fè, m ap travay. Lè w nonm renmen mikwo, lè mikwo toujou nan men w, si w pa pran kou sa, mikwo sa, gon espri mikwo, espri mikwo, nèg ki toujou dèyè mikwo. Nèg ki toujou dèyè mikwo pa janm ba moun rezon non. Apòl priye anpil, wi, ban moun yon rezon. Espri mikwo a. Espri se li toujou ap pale, li toujou gen rezon. Fò nou fè trè atansyon avèk espri mikwo sa. Mwen m toujou nan mikwo mwen. Mikwo nan menm 24 sou 24. Fò m priye anpil pou espri mikwo a pa moute. Ènmi Jozèf yo vin pa ka reziste devan sekous pwogram nan. E lè pwogram Bondye mete w frè m, li mete w anndan yon char de feu wi. Gen, bon, kite m di sa. Gen bagay ki pral fèt nan vi, gen moun Bondye p ap ba l pèmisyon menm pou l asiste. Li te pale lèd twòp. E Bondye mande l pou l kite zòn nan nan semèn nan. Se yon bagay ki pral fèt la, li pa gen dwa asiste. Li te fè twòp enjerans. L ap tande l. L ap pot nouvèl ba li. Men asiste sa, jamè. Sonje Jakòb reprimande Jozèf nan vèsè 6, nan vèsè 10 la, pa vre? Li di, Que signifie ce songe que tu as eu? Est-ce que moi, ta mère? Paske lè de revelasyon ke Jozèf te fè, se senbòl de toute la vie de Joseph. Premièrement, Joseph va dominer, dans un premier temps, toute la famille. Deuxièmement, il va dominer ses frères. Premye revelasyon, sonje, li te reve l al nan jaden, l al mare jèb, jèb pa l la kanpe, pa frè l yo blayi. Sa vle di li va gen preeminans sur ses frères. Gen bagay Bondye montre w, se bliye w bliye. Sa fè moun ou wè k ap mache ak Bondye, se pou lespri l toujou veyatif. Ou pa konn kilè Bondye ap ba w konsiy nan sa l te di w deja. Sa fè yon nonm k ap mache ak Bondye pa ka chita devan yon nèg k ap jwe kat, jwe domino. Ap distrè bwa nan nen, bwa nan zòrèy, bwa. Non. Paske fò w toujou okipe ak Bondye, ou pa konn kilè w ap jwenn yon konsiy. Kilè Bondye ap mande w pou mete w sou jenou, kilè Bondye ap mande w gen yon vizitè ki pral vin chèche w la pou n ale. Ou jwe domino twòp, mon frè. Levanjil ou a delye twòp, levanjil ou a vin dlololo. Ou pa ka fè yon priyè, ou dòmi tankou bèt, ou dòmi tankou yon bourik. Yon priyè ou pa ka fè, ou vin trangle nan dòmi. Ou trangle, ou pa ka menm di Jezi. Ou jwe domino twòp, ou jwe kat twòp, ou jwe damye twòp. E yo mande aswè a pou pran eskanp levanjil soti nan jwèt la. M konnen gen nan nou lakay nou gen domino nou gen jwèt, nou gen distraksyon lakay. Si m te gen libète m al lakay nou chak m sezi. Ou ka pran eskanp levanjil ou pitit. Ou son pyès nan men Bondye wi. Epi w ap distrè w konsa pitit. Gen de lè mèt la vin chèche w li pa jwenn ou, li jwenn w ap bay vyèl, li jwenn bwa nan zòrèy ou, li oblije ale. Pandan l antre lakay ou pou l ta vin chèche w pou bay serye, men yo ba w vyèy, men w ap fè viwonn yon poto a yon chèz nan men w pitit. Men yo mete yon vye chapo nan tèt ou, badijonnen figi w avèk farin, men dyab la vili w. Alò jan dyab la vili w la, sa pou Bondye fè w? Men ou ap ede kabès ou, yo di pou pran chèz al fè laviwonn. Bon, pandan w pral fè laviwonn nan, men Bondye te byen bezwen w pou w nan laviwonn. Dyab la pa ka okipe avè w kounya a. Chèche sa Bondye fè w di. Okipe a dyab la. Rete a dyab la nèt. Sèlman ou menm ou tèt chaje wi. Pou kote w te sot avè w, ou te dwe sot nan domino a deja. Pou tip de moun ke Bondye antann pou l fè w ye a, ou pa dwe gen jeu distraksyon lakay ou. Ou pa tande kisa otè a chante? Et je suis dans cette retraite dont je ne sortirai jamais. Et je goûte de paix parfaite, où ma foi s'apaisera. Preuve à l'entrée, non, tout ceci n'est point bien vrai. Mais la grande réalité, c'est un genou pour qui s'élève, qui doit durer l'éternité. Son manteau couvre ma misère, ses bras me serraient sur son cœur. Il me portait dans sa lumière, loin du péché, de la douleur, désormais, tu en es là. Il me parlait de son amour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans détour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant, sois sans alarme. Je te prends à moi sans retour. Viens mon enfant. Amen. Sois sans Daprè kantik la, Lesenyè di si aswè a gon moun la nan sal la, gon bagay li vle kite li pa kapab. Chak efò l fè pou l sot ladann, menm si l fè 2 jou li kite l la, li retounen ladann ankò, Lesenyè vle l vin devan lotèl la la, pou yo chante sou li, pou Bondye abiye l, Bondye ba l yon fòs pou l kite sa nèt. Men tout tan l pa kite sa, l pap wè la face de Dieu. Yon bagay l ap fè, li vle kite l, li pa vle, li se yon ale retou, li se yon monte desann. Lesenyè vle, Lesenyè di, Viens, mon enfant, sois sans alarme, je te prends à moi, sans retour. Yon bagay w ap fè, chak fwa w vle kite l ou pa kapab, chak fwa w pran yon desizyon, ou tounen ladann ankò. Wi, Lesenyè bezwen w, vini. Vin devan lotèl la, vini. Pou yo chante kantik la sou ou, e pou Bondye E kapab ba w bra ou fèb, ba w fòs. Ton aiguillon ô mort. La grâce enfin m'accueillera. La grâce enfin m'accueillera. Et j'entrerai au port. J'entrerai au port. Ô douce grâce, me voici. Ô douce grâce, me. sot arive. Sova arive. Aprè leprèv jiskisi. Aprè leprèv jiskisi. Par toi, je suis sauvé. Je suis sauvé. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement du Seigneur. Et maintenant que la paix de Dieu qui dépasse toute qualité de paix, l'amour de Jésus aussi vaste que les cieux, et la communion inséparable du Saint-Esprit soient et marchent devant chacun de vous, non seulement pour ce soir, mais pour jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Allez en paix, que le Seigneur vous bénisse. Son manto kouvè m a mizè, se bra bese bèl sou son kè. Li vòlè sa limyè du péché, de la douleur et sa vie si Il a saisi mes mains tremblantes. Je dis à ce Il dansait, bénissant tout ce temps, qui combat, et ferme les yeux avant, merci de droit chemin, dans tes chants de délivrance, qui peut tout Kwasans a la.